Bonswa, bonjou, sa depan nan lè w ap gade e tande videyo sa. Non pa mwen se Lundi Jean Marc, alyas Ti Linèt. Paj Facebook nou se Fowòm Ti Linèt. Kont Facebook nou se Ti Linèt JM. Kont YouTube nou se Fowòm Ti Linèt. Videyo sa, se yon videyo w ap jwenn sou tout paj sa yo, sou tout rezo sa yo. Jodi a nou vini avèk pou ou menm yon seri de fòmasyon, fòmasyon kote ke nou antre nan sistèm nan, nou antre nan ministè a pou nou eseye wè kòman nou kapab pase men, pou nou kapab pote kèk modifikasyon, pote kèk konsèy pou evanjelis yo. Evanjelis mwen yo, evanjelis mwen yo, pa bliye ke Bondye rele mwen menm avèk ou kòm moun pou ki prezante pou li menm devan tout nasyon, tout tribi wayòm ni. Nou vini avèk seri de videyo sa yo ki se depi w klike sou evanjelizasyon efikas sou nenpòt sa m sot di w la yo, paj Facebook, YouTube, enben ou sipoze jwenn seri de videyo ke n ap lage yo. Evanjelizasyon efikas, jodi a nou pote pou ou menm premye videyo nou ki se evanjelizasyon, tèm nan ki se evanjelizasyon efikas. Nou tire yon vèsè pou ou, se nan Jan chapitre 16 vèsè 8 a 9. Jan chapitre 16 vèsè 8 a 9. Li di konsa ke li menm, li vin, li vin nan lemonn, li vini la moutre nou, lè li menm, lè li vini la moutre nou, la moutre moun lemond yo jan yo nan erè sou kesyon peche, sou kesyon sa ki dwat devan Bondye, sou kesyon jijman Bondye. Vèsè 9, yo nan erè sou kesyon peche, peche a paske yo pa mete konfyans yo nan Bondye. Enben, ministè Sentespri a, ministè Sentespri a, lè Jezikri t ap di avèk disip yo nan chapit sa a, li t ap di avèk disip yo, li t ap di a disip yo, e li avantaje pou mwen ale, si mwen pa ale, gade, li p ap bon pou nou, paske pou m kapab voye yon moun, yon konsolatè k ap vin konsole nou e k ap vin ouvri zye nou sou yon pakèt bagay, li t ap pale de Sentespri Bondye. Ministè Sentespri a, kisa Sentespri a la pou fè? Ministè Sentespri a se pou konvenk lemond de peche yo. Ministè Sentespri a se pou konvenk lemond de peche yo. Konvenk lemond de eta peche ou. Si Sentespri Bondye, ministè a se, ministè l se pou konvenk lemond de eta peche yo, enben, mwen menm avèk ou, se pitit e sèvitè Bondye, enben, youn nan bagay ke mwen menm avèk ou bezwen konnen, Sentespri a nan nou menm. Fòk nou gen Sentespri a nan nou menm, enben, pou n al anonse lemond eta peche yo. 1, Di moun nan, lè ou pral evanjelize moun nan, se di moun nan, sètènman, li peche, lòm te pèdi relasyon l avèk Bondye, enben, depi nan jaden Edenn nan, kote ke la dezobeyisans te mennen lòm nan peche. Enben, se peche sa a, jounen jodi a, mwen menm avèk ou, nou ap, kòman m te kapab di sa, nou eritye. Enben, parapò avèk la gras de Dye, enben, moun ki kwè nan Bondye yo, moun ki kwè nan Jezikri yo, yo padone de peche yo. Poukisa lè evanjelis la pral preche oubyen pral evanjelize, li oblije ap pale de tèt li, oblije ap fè elòj de sa li ye, de sa l konn fè, de sa? Non. levanjil, levanjil la se prezante Jezikri kòm Senyè, se prezante Jezikri kòm Sovè pèsonèl. Se sèl Sovè sa a mwen menm avèk ou nou genyen. Ou dwe fè tout efò w kote ke pou w prezante Jezikri kòm le Sauveur du monde. Tout moun ki mete konfyans yo nan Jezikri, y ap gen lavi ki p ap janm fini an. M pa dakò avèk yon kretyen, m pa dakò avèk yon evanjelis, yon evanjelis Kote ke w ap prezante Kris, w ap prezante yon mesaj, kote ke w ap fè pase yon mesaj ki se yon evanjelizasyon, kote ke ou pa kapab chèche mwayen pou konvenk moun nan de eta peche l. E se eta peche sa k pral ede moun nan a asepte li se yon pechè. Moutre l kote peche a sòti, moutre nan ki eta li ye kounye a paske Labib di konsa ke lòm pechè, li bezwen yon sovè. Si mwen menm avèk ou nou se yon pechè, nou bezwen sovè, Jezikri est le sauveur. Kounye a la, men pwoblèm ki konn pase nan evanjelis nou yo, nou pa dakò pou n di moun nan li peche. Nou pa dakò pou n di moun nan li se yon pechè. Nou rele l pepe, nou zanmi li, nou byen avèk li, nou fè tout sa. Gade, nou pa dakò pou n evanjelize l vre, pou n prezante l Kris kòm sovè nou. Men kounye a pwoblèm nan se ke erè sa a, Jezikri di konsa ke, enben, ki erè yo pwomèt, se ke yo komèt, yo pa mete konfyans yo nan Bondye. Yon pakèt moun ki pa mete konfyans yo nan Bondye ki ka sove yo, enben, moun sa yo ou dwe fè yo konnen ke genyen yon sovè ki te, genyen yon Bondye ki te voye yon sovè vini pou sove yo, retire yo nan lemond, retire yo nan peche. Hein, obstak ke nou konn prezante devan moun k ap evanjelize nou yo, nou gade, nou gen yon, gade, nou gen obstak ki konn prezante devan nou evanjelis nou yo, se ke nou pa dakò pou nou rele moun nan di l ke li peche, li bezwen yon sovè. Hein? Gen moun, lè y ap evanjelize, yo pale moun lan kòmsi se te frè, sè yo. Non, nan levanjil, non! Se pa frè w, se pa sè w, paske li pa gen rapò avèk ou, fò w prezante l Jezikri kòm sa dwa, kòm sovè du monde. An nou gade pou n wè, sèl pozisyon, kèl sèl posiblite. Gade, youn nan bagay ankò bezwen konnen ke pechè a li pa gen oken pwomès. Li pa gen oken pwomès ki fèt pou li. Li pa gen pwomès de byen ki fèt pou li. Sèl posiblite pechè a genyen, se ke li bezwen asepte Jezikri kòm Sovè l, apre sa, l ap vini pitit Bondye. Gen moun w ap di l konsa ke, enben, m pa pitit Bondye. Gen moun li di, wi, li se pitit Bondye, li se pitit Bondye. Men m bezwen konnen ke kretyen yo, nou dwe konnen ke fòk nou moutre moun nan de A plis B, de vèsè a vèsè, vini avèk yon vèsè pou w moutre moun nan kote ke Jezikri, Bondye di konsa, Jezikri di konsa ke, men kòman yon moun dwe vini pitit Bondye. Men kòman yon moun dwe vini pitit Bondye. Fòk ou asepte Jezikri kòm Sovè w, epi l ap ba w pouvwa pou w vini pitit Bondye. Men pwoblèm ankò, nou pa itilize, nou pa, kretyen yo, evanjelis yo, nou pa itilize bon zouti a. Nou pa itilize bon zouti a, kisa l ye? Nou pa itilize bon zouti pou nou fè evanjelizasyon yo. bon zouti pou evanjelizasyon yo, pou n kapab pote sa ki rele fwi yo, paske zouti se bagay ou travay, enben pou m pote fwi, pou m pote fwi nan evanjelizasyon m nan, mwen dwe itilize de bon zouti. De bon zouti, kisa l ye? Se preparasyon, prepare mesaj mwen an, prepare mwen. An brèf, yon kout meditasyon. An brèf, yon kout salitasyon. An brèf, yon kout meditasyon. Gen evanjelis, gen evanjelizas, gen evanjelis ki di moun nan ba l di, ba l 5 minit, e fè m kado 5 minit pou m fè pase yon mesaj. Mezanmi, moun nan pran 30 minit wi. Moun nan pran 5, konbyen minit sou tan moun yo wi nan machin nan. Moun nan pran konbyen minit plis ke 5 minit li te mande a wi nan travay moun nan ap fè a. Men non, itilize bon zouti yo. Bon zouti yo pemèt ke mwen menm avèk ou nou pote fwi. Gen bon zouti n ap vini avèk yo, n ap mande ou menm pataje videyo a, n ap mande ou menm pataje an mezi ke posib ke videyo a, like videyo a, kòmante videyo a paske videyo sa yo y ap vini youn aprè lòt. Sa se evanjelizasyon efikas. E. Enben lòt yo ap vini poze kesyon. Si w pa konprann kèk bagay poze kesyon paske n ap manyen evanjelis yo avèk anpil pawòl, avèk anpil videyo. Poze kesyon kòm evanjelis. Poze kesyon kòm moun ki aple pou evanjelizasyon. Moun ke Bondye rele pou evanjelis, Bondye fè apèl avè w, gade videyo sa, pataje l ba l. Voye l ba li pou n pataje yo, enben pou n fè eseye pou n wè kòman n te kapab pase men nan sektè pwotestan sou fòm fason ke n ap evanjelize yo, paske gen anpil bagay mwen gen pou nou, sèl bagay m ap mande w, swiv mwen sou rezo yo, sou Facebook, sou YouTube, abòne avèk chanèl nou an. Abòne avèk paj YouTube nou an ki se Forum Ti Linèt, chanèl video, chanèl YouTube la se Forum Ti Linèt pou nou kapab vini avèk lòt video pou kapab pa pèdi, pou kapab pa pèdi video yo. Bon zouti yo, itilize bon zouti yo. Mwen rete sou bon zouti pou ki rezon paske zouti sa mwen menm mwen vle vini avèk yon video pou m pale w de bon zouti yo. Ki bon zouti yo ye? Kòman pou m pote fwi? Kòman pou m kenbe fwi m yo an vi? Kòman pou m ap plede awoze fwi m yo? Kòman pou fwi m yo bon pou moun manje? Se te avèk ou Lundi Jean Marc pou videyo Evanjelizasyon efikas. Nou renmen w anpil. Ke Bondye kapab beni w. Sèl bagay nou di w abòne avèk chanèl la. Pataje videyo yo. Like yo, kòmante, n ap tann kòmantè w yo pou nou vini avèk lòt videyo pou ou. Ke Bondye kapab beni ou an. Pase yon bon jou dans le nom de Dieu. Mwen renmen w anpil. Mwah.